Hello zanmi m yo kòman nou ye? Jodi a mwen tounen pou yon lòt videyo. Mwen vin pale de chemen reyisi. Dabò, si m pale de chemen reyisi, fòk gen sakrifis ki fèt. Ou pa ka reyisi nan lavi san sakrifis. Si ou vle reyisi, gen yon sakrifis pou fè. Pa egzanp, mwen toujou tande moun k ap di bagay sa a, Kòb mwen rantre lemwa a pa sifi pou m depanse tan pou lòt mwa a rive. Men pa bliye, gon pwovèb ki di, koke makout ou, kote li ka rive. Pa egzanp, si se travay w ap travay, tankou m, mwen menm mwen gen yon kaye konsa. Ou ka gen kinenpòt ki kaye. Mwen ekri kantite kòb mwen rantre lemwa a. E kantite bagay m ap bezwen pou m depanse pou mwa. Si w wè w rive yon kote ou antre twòp nan sa w dwe depanse a, ou gen yon bagay pou fè. Ou kab redije nan sa pou depanse an. Gen bagay si w te konn pran de, w ap pran youn. Si w te konn pran kat, w ap pran de ladan l. Yon lòt bagay pou fè tou, sispann viv pou moun. Paske pa bliye moun sa a k ap plede di ou bèl, ou bèl, ou bèl, ou bèl lan, pou li, chak jou ou nan chòp. Pou moun ka di ou bèl, ou bèl, ou bèl. Ebyen premye moun lè w vin lèd k ap wè sa, se li menm. Pito w pini tèt ou pandan de twa zan. Aprè, lè w parèt, ou parèt pou bon. Pase pou fè tout moun konnen afè w ap byen mache. Epi se pa vre. Gen moun ki fè 5 an, 10 an ap travay, grenn jou yo revoke l la, li gen pwoblèm pou tout vi l. Li pa ta dwe konsa mezanmi. Fòk ou aprann depanse ak kontwòl, kèlkeswa le kondisyon, ou dwe ekonomize yon bagay pou demen. Sa a mwen mete l la, sof si ta gen yon maladi oubyen lanmò m ap antre ladan l, men m pa pral ladan l. Se vre gen moun ki di ou di, mwen menm gen moun ki di m di. Sa pa fè m ni cho ni frèt, se pa mwen ki di, se lavi an ki di. Sispann viv pou moun, aprann viv pou tèt ou, pou yon lavi miyò demen.